Mwen di bonjou, mwen di bonswa a tout zanmi m yo, a tout fanatik mwen yo, a tout fanatik Faustin Production yo. Mesye dam, kòman nou ye? Mwen espere ke nou anfòm. Donk, se pa san rezon si nou wè m monte sou platfòm nan pou m kapab pote yon bòn enfòmasyon pou nou. Kisa l ye? Nou deja konnen, Chanèl Faustin Production ap travay yon bèl feyton pou nou, pou piblik la, pou pote yon anbyans nan mitan nou. Mezanmi, feyton an rive sou nou. Se ti enfòmasyon sa ke m te pote pou nou. Ou wè si w pa jwenn feyton aswè a, demen si Dye vle byen bonè, n ap viv reyalite sa. Difficulté dans le mariage. Ou konn sa k bèl la? M ta pral eksplike nou yon ti pati nan feyton sa. Men, te m kite l pito pou n al verifye sou chanèl la pou n wè bèl reyalite sa. Bon, kesyon m ap poze tèt mwen, pandan ke m wè moun yo ap byen viv, byen viv la, se ti plaj, ti restoran, ou konprann, ti makèt, yo ap byen viv. Men sepandan, y ap pale m de difikilte dans le mariage. Se tankou yo menm yo p ap sibi. Hum, m p ap di way. Se ke, pi devan, n a wè Jezi nan glwa. Pi devan, nou va konprann pouki. Poutèt yo wè y ap byen viv, yo bliye si gen difikilte dans le mariage. Antouka, mesye dam, se sa m te pase di nou la. Donk, mwen espere ke n a pral byen enjoy nou. Men, sèl sa k fè kè m fè m mal, se paske depi kounye a gen yon sitwayen, bon, m te kapab di, ki ap sibi depi nan kòmansman. Kiyès li ye, Dave? Tèt chaje, mezanmi. Antouka, nou pral viv bèl reyalite sa a. Nou pral swiv li, epi nou va wè anbyans avèk reyalite a. Donk, se ti enfòmasyon sa m te pote pou nou. Mwen di bonjou, mwen di bonswa.